E n ap di ayibobo tout moun. Awochenago. E nou kontan sou chanèl Echèl de la Vi a, jodi a pou nou pote resèt sa pou ou. E kote ke nou vin pale w kòman pou fè alyans ansanm avèk lasirèn pou lavi w kapab chanje konplètman. Kòman pou fè alyans ansanm avèk lasirèn pou lavi w chanje, pou kapab vin posede tout sa ke w ta vle posede nan vi w. Pou gen bèl kay, bèl machin, bèl oto, ou konprann, pou vwayaje, eksetera, eksetera. Alò nan lavi a, kòm tout chen niche tèt bra yo, jan yo konnen, si w gade anwo, ou gade anba, ou pa wè anyen, ou wè se yon alyans pou fè ansanm avèk lasirèn pou gen kòb, ou oblije fè li. M pap di w non, paske nan lavi a, tout moun fè sa k ap bon pou yo. Men, pa vin mande m kisa k ap genyen aprè oubyen kisa k pap genyen, eksetera. Men mwen menm, devwa m sou chanèl la, se pote pou ou sa ke ou gen bezwen an, sa w mande m nan. Sa ke ou mande m nan, se li menm mwen gen devwa pote pou ou. Ebyen zanmi m, kisa w ap fè pou fè alyans sa ansanm avèk lasirèn? W ap bezwen 40 kokoye. Wi. W ap bezwen yon pijon blan. W ap bezwen yon bag selon siy astwolojik ou. Si w se Vèso, al chache konnen. Si w se Towo, al chache konnen. Eksetera, eksetera. Ou se Belye, jiskaske ou ale sou Google pou w tape e pou w wè a ki metal pou kapab itilize swa pou fè yon bag oubyen yon chèn selon siy astwolojik ou pou kapab fè alyans sa. Alyans sa li sipoze fèt pa rapò de siy astwolojik ou. Epi zanmi m, kisa w ap fè? W ap leve yon jou mèkredi, ki se jou planèt Mèki. Ebyen, ou prale e ou pral chache yon kote ki gen lanmè. Oubyen yon plaj, m pa konnen. Selon kote ou ye a. Moun Ayiti ka fè l, moun lòt bò ka fè l. Konsa kote ou ye a, ou ka fè l tou zanmi m. Zanmi m, ou prale, w ap kite, si w se yon fi, w ap kite 7 vag lanmè pase. Si w se yon gason, w ap kite 9. Epi w ap antre nan lanmè a, w ap di: Lasirèn, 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 manman lavi. Jodi a mwen menm entèl, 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 alò se non w ap di. Alò si w se Jacques Raymond, m pa konnen, oubyen si w se Philippe, m pa konnen, eksetera, w ap di. Jodi a m deside pou m vin fè yon alyans ansanm avèk ou. Pou lavi m kapab chanje, paske m ta renmen posede kay, eksetera. Pandan ke w ap di sa, w ap imajine nan lespri w tout fason ke w ta renmen viv. Men w ap antre nan lanmè a yon fason pou dlo kapab ba ou anba kè w, dlo lanmè a kapab ba ou anba kè w. Ou vin nan yon bèl pwofon. W ap imajine, w ap imajine, imajine tout sa ke ou ta renmen posede. Ou prale nan 5 è di maten avan solèy leve pou ou al fè alyans la. W ap imajine w kòman w ta renmen viv, nan ki peyi ou ta renmen ale, sa w ta renmen fè, eksetera. Epi apre sa, w ap pran pijon an, w ap pran zòtèy goch li, w ap mete l nan dan w, w ap koupe l. W ap pran san an, w ap vire l sou tout kò bag la nan dwèt ou. W ap di sa senbolize alyans ke mwen fè ansanm avèk ou jodi a. Mwen deside fè alyans sa ansanm avèk ou. Se pou lavi m kapab chanje tout bon vre, pou m kapab genyen sa m dan le bezwen, sa mwen nan nesesite. Paske zanmi m, menm si w pa wè li, li la, l ap tande sa w di a. E si w ta vle wè l tou, pou w wè li fas a fas, l ap pale avè w, ou pa bezwen ezite kontakte mwen, m ap ba ou osoloji pou w kapab itilize epi pou w wè li fas a fas. Si w ta vle. Ebyen, lè ou fin fè sa, kisa w ap gen pou fè ankò? W ap fè 7 pa an aryè. W ap fè 7 pa an aryè epi w ap retounen lakay ou san gade dèyè. Men w ap fè sa avan ke ou pale ansanm avèk moun. Pa pale ansanm avèk moun nan jou ke ou deside pou al fè sa. Premye pawòl ki pou al sot nan bouch ou, se lè ke ou pral fè deklarasyon alyans lan ansanm avèk espri a. Oubyen ansanm avèk antite a. Ebyen zanmi m, pa kite bag la mouye pandan jounen an. Ou ka met yon gan nan men ou pou lè w ap benyen eksetera pou l pa mouye. Men nan demen si Dye vle, ou ka fè tout aktivite ansanm avèk li nan dwèt ou, se pa pwoblèm. Se pa pwoblèm ditou, pa retire bag la pou kèlkeswa sitiyasyon. Menm lè w ta anvi al antre nan relasyon ansanm avèk yon moun, w ap bezwen pè e kite li nan dwèt ou, pa retire l. Paske se yon alyans li ye, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen fatige w, pa gen anyen grav k ap rive, ou mèt kite li nan dwèt ou, se pa pwoblèm. Ebyen zanmi m, se ti resèt sa ke m te pote pou ou jodi a sou chanèl L'échelle de la vie a. Pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon kòmantè, like, lè konsa w ap ba nou plis ankourajman. Sa ke m pa renmen se lè ke ou fin gade videyo a, ou renmen ni epi ou pa like, ou pa kite yon kòmantè. Lè konsa ou pa ba nou ankourajman pou nou fè lòt. Ebyen zanmi m, si w te kontan ansanm avèk nou sou chanèl la, fè yon reverifye pou wè, gade pou wè si w te gentan abòne. Gade pou wè si w te gentan like. Aprè sa, kite yon kòmantè. Ou mèt nèke kite kòmantè a, di monchè Echèl la, men ki videyo n ta renmen pou lage pou nou. Men sa nou vle, men sa nou ta vle, men sa, men sa, oubyen men sa m pa konprann, oubyen mèt poze nenpòt kesyon an san pwoblèm, m ap reponn ou zanmi m. Ebyen dakò zanmi m, se te avèk ou Echèl de la vie. Pase yon trè bon moman sou chanèl la.